Èske w te konnen jounen jodi a, gon gwoup jèn, gon gwoup moun, gon kantite Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, k ap soufri, k ap pase mizè, k ap fòse travay, men ki gon volonte pou yo retounen nan peyi yo? Yo pa kapab. Paske dirijan nou yo, se lajan y ap fè. Dirijan nou yo, se salami y ap fè anndan peyi a. Yo pa vle rezoud pwoblèm ensekirite a. Èske w te konnen gen de moun k ap fè yon jou, de jou, yo pa ka manje? Gen de moun m tande k ap plenyen, yo pa ka peye kay. Se nan lari y ap dòmi. Men yo anvi tounen al fè kisa? Yo di w yo anvi tounen men al fè kisa? Kote yo prale? Kote yo pral pase? Kijan yo pral viv lè yo rive Ayiti? Donk sa vin fè ke lè dirijan dominiken yo wè ke se konsa a n ap fè peyi a, Enben, yo plis maltrete nou. Yo plis imilye nou nan peyi yo a paske yo menm e peyi y ap fè, nou menm n ap fè betiz. Nou menm nou pa gen volonte pou nou fè sa nou gen pou nou fè tout bon vre anndan peyi a. Nou poko mete pòch nou de kote pou nou rezoud pwoblèm ensekirite a. Sa vle di, jiskaprezan nou pa ka jwenn yon moun ki gen volonte pou l di wi, m ap bay peyi sa yon kout men pou n retire l nan ensekirite li ye la. Alòske, yon pakèt Ayisyen ap soufri. Yon pakèt Ayisyen pa ka manje. Yon pakèt Ayisyen ap travay fòse. Ou konn sa sa vle di? Travay fòse. Depi w ap travay fòse, se ke w nan esklav. Nèg la gen dwa al travay la avèk mayèt la. Epi pandan l ap travay a mayèt la, mayèt la fè l yon bagay. Li pa ka revandike l non. Ou konn poukisa? Mayèt la ap di l konsa, ebyen, kite travay la al lakay ou. Èske nèg la gen lechwa? Di m èske nèg la gen lechwa? Gen de nèg ki t ap veye yon tan, li t ap veye lè gen travay, kote k pa gen imigrasyon pou l al travay. Ebyen, nan moman sa li jwenn travay la, li aksepte tout bagay. M pa konn si w vle konprann sa m vle eksplike w la la. Li aksepte tout sa mayèt la fè l. Mayèt la pale lèd avè l, li aksepte. Mayèt la rele sou li, li aksepte. Mayèt la fè l fè de bagay ki pa nan kontra li genyen pou l travay la, li oblije aksepte paske l pa gen lechwa. Li pa ka di l p ap travay. Si l di l p ap travay, li p ap touche. Ebyen moun sa a menm ke l pa touche, l pa ka revandike. Men nan kisa Ayisyen ye? Men nan kisa Ayisyen ye an Repiblik Dominikèn? Gon gwoup Ayisyen yon kote m ap gade mwen menm, m di franchman, prefere se Ayiti yo ye. Men lè ou di prefere se Ayiti yo ye a, ann serye, ki kote? Yo menm yo la, se vre y ap soufri, y ap pase mizè. Men Ayiti y ap pèdi lavi yo. Y ap mouri. Se sa k fè yo prefere ret la a. Genyen ki menm di w yo prefere mouri la a ke al mouri anba a. Ke yo bay bandi touye yo, yo prefere mouri la a. Gon gwoup menm k ap redi pou fè paspò yo. M te di l sa deja nan yon videyo. Madam Dominique Dupuy, fò w fon w rive nan konsila ki twouve l Igwey la. Pou moun ki depoze paspò yo, pou moun ki peye kòb yo al fè paspò nan konsila Igwey la, ke yo pa ka jwenn, ke menm moun anndan an k ap di yo, men kilè nan 1 an, 1 an, 2 zan, 1 an, 6 mwa, yo ka jwenn, ou konprann? Sa pa, li pa posib Madam Dominique Dupuy, pou moun al fè paspò l, pou lè l fin fè l, pou di l konsa, sa ka rive w jwenn li sou 1 an 6 mwa, sou 1 an 2 mwa, 1 an ipik. Ki sans sa, ki sa sa vle di Madam Dominique Dupuy? Eske sa pa rive nan zòrèy ou? Donk li enpòtan pou vin fon pase men nan konsila ki twouve l Igwey la. Li pa posib pou jèn yo pa ka jwenn paspò. Lè nèg la fè paspò l, li te ka redi, li kontinye travay, li met viza sou li. Donk, li pa kontinye ap pase mizè paske li legal, li ka fè, li si mayèt la pale lèd avè l, li ka di non m p ap travay avè w ankò paske w pa respekte m. Li te ka di w pa respekte m, m p ap travay avè w ankò. Donk, li pa ka di sa paske li konnen li pa pral yon lòt kote. Yon lòt kote pou l al ladan l, lapolis ka pran l, imigrasyon ka pran l, paske konsila a pa vle bay, pa vle remèt paspò yo. Yo pa gen volonte pou yo travay sou dosye paspò a pou yo remèt moun yo. Se eksprè yo fè. Donk, madam Dominique Dupuy, fò w fè yon pase men pou moun sa yo. Fò w vin fè yon founi je gade anndan konsila a pou wè dezòd, ki kantite dezòd ki gen ladan l. Epi pou rezoud pwoblèm kesyon paspò a. Li pa posib. Moun yo bezwen pyès yo, yo bezwen dokiman yo pou yo legal. Kidonk, m pa pral nan di otorite yo, donk, fon jan avèk e fon jan avèk kesyon e ensekirite a pou jèn sa yo kapab retounen, pou yo vin evolye lakay yo. Nèg sa yo, nèg ki sou pouvwa sa yo pa gen volonte pou sa. Yo pa gen konsyans pou yo wè gen yon gwoup jèn ki p ap regle anyen an Repiblik Dominikèn, k ap pase mizè, ki anvi tounen lakay yo, men ki pa gen, ki pa wè kijan, sou ki fòm yo pral tounen. E sou, yo pa wè kijan yo pral viv tou lè yo tounen nan peyi a. Enben, se rezon sa ki fè ke otorite dominikèn yo, lè yo ap gade kijan n ap evolye nan peyi pa nou an, Kisa n ap fè peyi a, donk nou pa gen volonte pou nou mennen bak peyi a, enben yo menm yo di y ap fè peyi. Y ap fè peyi. Depi se Ayisyen ki pa gen dokiman, yo oblije voye yo tounen. Epi Ayisyen sa yo voye tounen an, kote yo fè souple? Ki kote yo ye? Ki kote yo mete yo? Lè yo rive, yo jwenn travay? Lè yo rive Ayiti, y ap travay? Nan kisa y ale? Kisa y al fè? Nou menm otorite, nou pa poze tèt nou kesyon sa a? Prèske chak jou, imigrasyon voye yon kantite Ayisyen ann Ayiti. Ayisyen sa yo, kote yo? Kisa y ap fè? Kisa y ap regle? Nou founi je gade? Non. Nou pa menm konnen si yo voye yo ann Ayiti menm. Paske nou p ap defann yo. Nou pa okouran si gen depòtasyon chak jou isi an Repiblik Dominikèn. Se pa sa, se pa sa ki enpòtan pou nou, se pa sa ki priyorite nou. Priyorite nou se fè lajan, met lajan nan pòch nou, achte bèl machin. Gon valè machin k ap swiv nou, k ap bay pwoblèm nan tout lari. Epi gang menm, epi gang menm ap banbile. Gang menm ap pran katye. Gang menm ap pran vil. Sa pa di nou anyen.